Bon, nou konnen depi w se kote gen medya, depi w kote konnen tout TV ye, nou pap pa pote ti moso enfòmasyon an pou ou. Ebyen jan n ap gade l la mezanmi, se elèv lise François Capois yo ki te debake nan Sentiv la, e kote ke yo t al manifeste, yo menm yo pa gen pwofesè, y ap plenyen ke yo pa gen pwofesè, ebyen yo menm yo te vini ke pou lekòl la te fèmen. Yo mache fè sa nan tout lekòl ki gen nan bouk Limonad la, men yo te kòmanse nan Sentiv. Ebyen, objektif yo a te atenn, lekòl la te arive fèmen vre, men n ap pote plis detay pou ou nan yon repòtaj k ap gen k ap pibliye sou chanèl sa menm, enben l ap sou YouTube tou, ou ka pase gade l. Men yo fè anpil demagoji, kraze chèz. Ou wè la, se nan yon klas yo antre kote ke yo mete elèv yo deyò menm, sa vle di yo pa t nan dore menm. Tann repòtaj la, apre sa, w ap konnen kijan sa te pase menm. Pou lòt lekòl yo, m pa konn si te gen lòt enfòmasyon ki te tonbe, men n ap fè w konnen si yo te tonbe.